gon kote w prale? Non, cheri, m te jis sot yon ti pwomennen nan zòn nan la, aprè sa m pa tounen se koz sa. Bon, ba m prale, m ale paske m prale, m tande Samy vini. Ou konnen m gen lontan li te ale m pa t janm wè l. M tande l vini m pral lakay misye. Bon, n ap desann ansanm. Bon, e pou ou pral fè lakay ou? Dakò, n ale, limena sa a. Vit, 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 vit. Konnen sa l ap ban m nan. Mete kòb kanmenm. Mesi mwen fou bouch. Mwen, m wè tout sa k ap fèt pitit mwen. E ni m p ap lage w pitit mwen, m ap toujou siveye w pitit mwen. M fè yon rèv la wi. M wè se papa m ki parèt devan m la. Depi m wè l parèt devan m la, m gentan konnen kisa l ye. M gentan konnen. Wè aswè a pa gen, jodi a pa gen lòt doum m ap jwe non. 08 47. Bagay sa m pa ka konprann. Depi lòt jou m ap rele Rapaden, telefòn li sonnen, li pa pran. M rele l ankò, jodi a m eseye rele l, telefòn nan sonnen ankò, li pa pran. Kòm mwen toujou renmen pase bò la, bon fòk m tape konn li la pou m wè si l ap vin pase la. Paske bagay sa m pa ka konprann non, kòman li ye la. Kyèt mesye, misye toujou ap banm pawòl menn. M prete nèg la kòb mwen pa pou dat non menn. Jodi a fè nenpòt 2 semèn kòb la nan men misye e m ap rele l m pa ka jwenn li. M pral eseye bay misye yon apèl ankò m wè. Si misye pa banm kòb la m ap pull up sou li jan l vle a. M eseye rele misye m wè. Ay! Santi m fatige la. E kòman w te wè ti manje a menm bby? Ah, manje a delisye vre. M byen renmen ti manje a jodi a. Wè, se yon sipriz m t ap fè w cheri, paske depi lè nou te soti m t al lakay ou a, m t al prezante a, m te vrèman santi m kontan anpil. E vre? Wi. Ok. Bon, men mwen menm tou, m pa t atann a sa, paske m pa t panse se sista t ap soti. E Bondye ki fè li te soti jou sa a, pou n te ka pran kay la pou nou. M te vrèman kontan jou sa a. Oh, kò w te kontan pase m, cheri. M te kontan tou, wi. Cheri a, ou di w te kontan. Ou Mwen renmen w, m pa kwè w te kontan pase m menm, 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 menm. Sa bay te sitèlman anvi cheri a. E ou sitèlman dous menm. Ay. Mèsi, mèsi. Waw shit man. La di pou mwen. E mwen menm fòm pa wè. Gon moun ka ti danje m pa vle poul wèm menm la e m pa ka rive. Shit. Si Pouche te soti tap byen bon pou mwen wi. Shit. Ok m konn sa map fè. M pa vle rele l. Map fè yon 10 minit la m wè. M rete fon 10 minit m la, m wè kòman sa ap soti pou mwen avèk misye. Waw cheri, èske se myèl ki manman w? Èske lè papa w t ap mete w, se ansanm avè sik li te mete w pou jan m wè w dous la cheri? Mwen m pa konnen, se sèlman manman ak papa m sèlman ki te ka di m bagay sa, m pa konnen. Waw! Felisitasyon wi cheri a pou paran yo. E yo bon tou. Oh sa gen cheri a, sa gen, sa gen bebe, sa gen. Wouyy. Chita, chita cheri a, chita, chita. Ou di m ou santi w anfòm kounye a wi. Manje a m sot manje a li vrèman pa rete m alèz. M pa konn sa m genyen li ban m yon gwo kè. Enben cheri a nou pap ka rete non. Ann ale paske w santi w pa byen. Ah non, banm fon desann paske m wè rapadè poko vini, m wè l poko pase la, banm wè, banm desann pi ba atè, eben m ka jwenn li pi ba. Banm mache toujou. Oh! Gen danje! Poze men. Gen la men. Bon ou pa bò lakay mwen menm ou pa antre menm. Yo, m pa antre non menn. M di banm fon sot kot on nèg anlè a la m di banm fon repoze la. Yo bòdè menn ou konnen menn. Ke e lakay la menn. Se ti kò ap fè m mal menn. M te sòti m te pran lari a menn. Yo an palan de sa menn. Yon fwa pandan se tan m ap desann anba kounya m rankontre mennaj ou a menn. Lè m ap mande l pou ou konnen nou gen kèk jou nou pa wè. E mennaj ou a di menn li pral nan konbyen semèn depi l pa wè w ou pa rele l menn. Di m non sa k pase menn. Monchè, sa m sa m ka di w la blòdè, tèlman gen panse nan tèt anm, gen aksyon m anvi fè m pa ka fè l menn. E telefòn mwen vin ban m pwoblèm batri menn se yè m ranje l menn m t ap mande zanmi lan pou li tou, zanmi lan t al lakay li pa t kite ban m repons si l te jwenn li si l pa t jwenn li. E mwen m ale toujou sa m pa t wè l menn. Ki fè mwen avè manzè nou pa pale men m ap chache wè l kanmenm wi menn. Blòdè menn, konnen menn lè w mennaj avèk yon bèl moun konsa menn, e moun nan anfòm, ou sipoze ba l tan w menn. Pou lòt moun pa jwenn yon tou vid sou li menn. So ou gen de bagay menn, se si ou wè yo rive w se ou menm ki lakoz menn. Kounya la ou pral di pouki se mwen sa rive. E o kòmansman ou sipoze kapte sa nan tèt ou menn. Ba l tan w. Yo, san pèdi tan menn. Lè fin, lè m fin pale avè ti dam nan menn, sa w konnen k rive menn? Di m non menn. Se tan m fin pale a ti dam nan. Kounya m ap monte pi wo nan baz la m wè si m pa wè w. Lè m ap desann ou wè ti polis kouche a ki genyen an. Bò ti pyebwa kote nèg yo konn chita ap fimen an menn. Lè m janbe ti polis kouche a, kiyès m wè la? Blackson. Kòman? Bon, lè m di w m sezi a menn. Nèg sa yo pa ka jwenn yo fasil menn. Lè m di w sa menn, se sou zòtèy ou menn frè m. M kouri menn. San di sa, m tèlman bezwen w menn. Monchè, m ap di w yon bagay men, tande la. Nèg yo pa konnen kisa w ye pou mwen. Jodi a m ap di w, n ap met tèt an nou ansanm menn pou nou gade nèg ki bò bal yo si nou ka, si nou ka aji a nèg yo premye. Bon, m byen di w menn. Bon, nou pa konn kiyès nèg. Bon, mwen menm ki m pa konn. Yo, m di w m konnen nèg. Ou konn kiyès? Wi. Misye se de nèg ki te bare w premye fwa. Lè w te nan wout 9 la, de nèg sa yo se youn ladan yo. Sa k te gen ti tèt cheve anlè a, se li k bò bal la. Se li menm Blackson peye pou l bò bal la. M te panse sa vre menn. Ban m rele misye la. Yo, kisa w vle menm pou nou fè menm? Monchè, m pral tcheke yon patnè m la menm pou m wè si m ka jwenn de zam. Talè menm. Talè. Medam yo ap rele w ankò. Misye, ou pale tande non. Kèt, se kòmanse pwoblèm wi la. Telefòn nan ap sone men misye pa pran l. Telefòn nan ap sone l pa pran l. Li konn sa l fè a. Bon, ou konnen men, m deja viktim deja. Nèg yo ban m 2 bal men. Pran apèl la men, se pa madanm ou men. Yo, kèt, m pa pran apèl a misye non frè. An nou pale non. Ayisyen an gon pwoblèm ladan l. Lè w prete l, lè l ap mande w prete, li vin sou ou tankou e ti Jezi. Men lè pou l remèt ou, l fè tankou e Satan k nan tèt li. Ben men. Ok, men sa m ap fè menm. M pral kot patnè a, depi m prè menm, epi m ap rele w menm. M ap rele w. Bon, konnen men, e m poko pran 2 baton non men, fò m al gade bòy men. Men, respè men, mwen renmen sa wi frè m. M ap rele w menm. Shit man, sa pou m fè avè misye la menm? La two anmède m anmède m wi. M pa pran apèl la. Ok, m konn sa m ap fè misye menm. Pran ti kaka lajan misye ap pale avè m. M pa tcheke nèg la te m jwenn zam nan premye nèg la vin fache se misye. Ban m lage men. Bon ok, kòm telefòn nan ap sone misye pa pran l pa an danje. M konn kote m ap jwenn li. M te vle fè bayo an zanmitay, bon li pa pran telefòn nan. M ap rive sou li. Mwen kisa m pran la menm Senyè. Kounya la m sot ansanm avèk ti dam nan la, nou sot fè yon ti soti, n al pran yon ti bagay deyò a. Kounya pandan mwen menm ansanm avè l nou chita n ap bay blag, m wè l leve ap vomi, m mande l sa l gen, li di l pa konn kisa l gen menm. Shit. Kounya la m mennen ale m pa konn. Sa m kwè a m pa kwè, m pa kwè Jezi te ka kite sa rive m. Yon ti bagay yon sèl fwa n ale ladan m pa kwè Jezi te ka fè sa rive m menm, m pa kwè sa menm. Apre, m wè manzè menm leve, li al vomi menm. Kisa? Ah non, li m parenn baz. Depi m la m poko janm gon fiyèl. Pa li mwen k ap parenn. Ah monchè, Pase patnè pa mouye, si w ta vin gen mennaj ou gwo vant ou gwòs sa ye a ansent pa byen konnen. M tou parenn. Ah konpè, m tou konpè w. E pa blag non pa w non menn. Pa fè kè m sote. Kòman kè sote? Ah wè baz. Depi gen vomi, mennaj ou li ye, ou pa di m ou poko rive nan avè l. Ou poko rive nan avè l. On sèl ti fwa menm. Kòman a di on sèl ti fwa. Sa li m parenn tout bon sèl. Yo, bat pou yon ti fi menn, pase m bezwen yon ti fiyèl fi menn. E pa blag mwen ba w non. Depi, gade, an, a vle di ke on sèl ti fwa li pa ka gentan gwòs. Ebyen, ou ki Bondye a menm, ou te mete prezèvatif? Non, m pa vle konsa. An, epi sa te, ou te bezwen pitit la tou. Monchè, m byen kontan bro. Antouka, konpè, felisite w baz. Se ke sa pa ka yon pwoblèm pou ou menn, la ke mennaj ou li ye, ou rive nan yon sitiyasyon avè l, ou wè l ap vomi menn, se ke menn ou gentan konn sa ki la menn. E pou sa ou tris la monchè, ann deplase monchè. Pou sa, non monchè, ou pa fè bagay konsa monchè, pa fè bagay konsa.